Se yon plezi, se yon plezi, se yon plezi pou m avèk nou aswè a. Ban m kite Nu Look fin jwe, epi aprè m ap tounen vin jwenn nou. Guys, se yon plezi jodi a pou m avèk nou sou live la. Nou menm tou, mèsi. E mwen kontan ke m avèk nou paske mwen genyen Olrich Rosier, m genyen Ernst ansanm avèk mwen. Ernst pa janm konn siyati w non, man. Joshol. Ernst, ki siyati w? Joshol. Ernst. Alo, Johnson? Ernst, ki siyati w? Ernst Jean Charles. Ernst Jean Charles. Ok, m toujou di Olrich Rosier, men m di Schneider, m di Ernst, epi e kòmsi nou toule twa se Rosier. Kòman nou ye, mesye? Nou trè byen, bro. E ou menm? M anfòm. Kòman, salye odyans, yè nou te sou Instagram. Exactement. Yeah, jodi a nou sou odyans Manman Penba. So, odyans Facebook la, mwen kwè ke gen bokou plis moun. Guys, rann mwen sèvis, pataje live la, paske la ankò, jodi a n ap prezante Ibous. Ibous se pitit twa mesye sa yo, jèn ayisyen ki gradye nan inivèsite ann Ayiti, ki poko met pye Ozetazini, e ki rive fè Ayiti genyen sa mwen menm mwen rele PayPal Ayiti a. So, kòman w ye Olrich? Pale avè m. Bon, anfòm, anfòm, e mèsi pou envitasyon an. E m kontan la pou m sou gwo manman penba a, jan w sot di talè a. Se yon plezi, mwen salye tout fan, tout moun k ap sipòte Johnson Napoléon. Mwen kontan la ansanm avè w, m ap pase chadè pou l di yon mo tou. Wi, alò, mwen m kontan, m vrèman eksite jodi a la pou m prezante a tout moun k ap gade nou la, Ibous. Ibous ki se yon aplikasyon ke nou pase plizyè ane ap devlope ansanm e nou mete tout nanm nou deyò pou pwojè sa kapab ateri. Donk nou vrèman kontan la pou n ka prezante tout moun Ibous, pou n ka di yo kisa y ap ka fè avèk Ibous. Ernst? Bon, mwen salye tout moun e deja mèsi tou pou envitasyon an. Se yon plezi pou mwen tou pou nou vin prezante nou Ibous lan antanke sistèm de pèman elektwonik, jan w kapab di a, yon PayPal. Ok. So, pale m de Ibous li menm, Olrich. M konnen, kisa k te a la baz de Ibous? Bon, Ibous, sa k te a la baz Ibous, se yon pwoblèm ke m t ap konfwonte antanke devlopè ann Ayiti. Mwen te gen deja yon pwojè ki se Achte Nèf, e ke nan pwojè Achte Nèf la, m se yon e-commerce, kote ke moun nan te ka achte yon pwodui an liy, epi mwen fè livrezon an pou li. Men youn nan pi gwo pwoblèm ki te genyen, se te pwoblèm pèman. E jeneralman, nou konn fin vann moun nan yon pwodui, nan maten ou rele moun nan, ou di moun nan, ok, ou achte pou 1000 goud, e ke n ap pot pwodui a pou ou, moun nan di ok, pa gen pwoblèm. Epi ou fè ajan pou al livre la deplase, epi l al livre moun nan, lè l rive kay moun nan, moun nan di, o, m te gen 1000 goud la vrèman pou m te ba ou, men met 100 goud pa t ap ladan l, e 900 goud m gen la. Kounye a la, ou pa gen lechwa. Se swa ou pran 900 goud la ou ale, lè sa w fè defisi, oubyen ou retounen a pwodui, lè sa w fè defisi deplasman an. E la m te vin di ke fòk mwen mete yon mwayen pèman sou sistèm nan pou mwen. Pandan m ap devlope l pou mwen, mwen vin wè, rann mwen kont ke gen plizyè lòt moun, plizyè lòt devlopè, plizyè lòt moun ki bezwen mwayen pèman. M te di, bon, m pa fè l pou mwen sèlman, ban m devlope l, epi ban m mete l disponib pou tout moun. Se la ide a vini, e depi lò, n ap cheri Ibous, n ap pwograme Ibous, nou p ap dòmi, n ap frape ansanm avèk mesye yo, ansanm avèk ekip yo pou met Ibous sou tè. Ok, so, e kounye la, kisa, yon moun, Schneider, kisa Ibous ofri kounye la a yon antreprenè ayisyen? Paske ou rezoud pwoblèm nan kounye a. Kisa Ibous ofri? Bon, jan Olrich t ap di lan, youn nan premye pwoblèm ke nou te konfwonte a li menm, se pwoblèm pèman elektwonik lan. Sa vle di ke anpil fwa ann Ayiti, gen plizyè aplikasyon k ap vann an liy, moun yo toujou gen difikilte pou yo kapab peye. Paske lè pa egzanp ou ap fè yon boutik online, li pa evidan pou w ap touche nan men moun nan avèk kach. Donk, yon sistèm de pèman elektwonik, li vrèman nesesè nan ka sa. Donk, youn nan premye pwoblèm Ibous rezoud, se pwoblèm pèman elektwonik lan. Avèk Ibous, moun kapab peye pi fasilman. Moun nan ka chita lakay li, li kòmande nenpòt bagay sou yon sit de komès, sou yon aplikasyon. Apre sa, l ap resevwa bagay li san pwoblèm. Donk, se youn nan premye pwoblèm Ibous rezoud. Ok. Ernst, e ou menm, ki wòl ou jwe nan afè Ibous sa? Wòl mwen jwe, mwen, bon, ok, devlopè. men se mwen ki devlope, se mwen k ap travay sou pati aplikasyon, sou mobil yo. Ok. Se mwen tou ki travay anpil avèk mesye pou vending machine nan, pou pati teknik lan. Ok. Avèk Ok. So, enben, guys, mwen konnen youn nan gwo bagay. Oh, e mwen menm menm menm, kijan m fè rantre nan bagay sa? Mwen pou entwodui, m mèt entwodui? Ou mèt ale, ou mèt pale. Ok. E jan m ap di la, Ibous nou gen 3 zan depi m te ansent, Ibous. E Mrs. Johnson vini, li fè sezaryèn nan, fè timoun nan sòti. I love that. So, lè nou rankontre, nou, gon gwo nèg la sou live la, Dessalines Ferdinand, ki se pwopriyetè sèl grenn jounal nou gen nan dyaspora Miami an, e Le Floridien, misye la avèk nou. So, e petèt yon lè misye a ekri yon atik sou nou, mesye. Ke, kòm pyonye an Ayiti, jèn Ayisyen. So, lè m rantre an Ayiti, m gade nou, m gade nou, nou fèk soti nan konkou Fentech kote nou te nimewo 2. E m sonje m pale avèk ekip la, m reyalize ke, ok, jèn mesye sa yo, yo maleyab, e fò di yo tou dèfwa ke m se nèg ki fè bri sou amò. Wi, wi. Rale zòrèy nou toutan. But a la fen, se pou byen nou. Exactement. So, lè nou fin devlope Ibous, m reyalize ke youn nan pi gwo pwoblèm ke nou gen an Ayiti, Ayisyen renmen kach. Exactement. Si pou w fè Ayisyen an kite kach li, fò w ba l yon lòt bagay. Fò w ba l yon seri de bagay ki ka fè l kapab aplike e pou l pran, pou l itilize kach la. E se sa k fè nou pase plis ke 1 an edmi n ap devlope yon API ki pèmèt ke nou konekte l avèk yon machin, yon, kòman w rele bagay sa an fransè? Yon distributeur automatique? Exactement. Ok, yon vending machine yo rele l Ozetazini. Sa k ban m plis pwoblèm nan, se lefèt ke vending machine ou jwenn li nan tout bwat fatra Ozetazini, ou jwenn li nan plizyè kote Sendomeng, men Ayiti potko gen youn menm. E youn nan pi gwo rezon k fè Ayiti potko gen youn, se lajan nou an. E goud nou an toujou sagi, teknoloji pou te goud la te genyen ladan ki pou pèmèt yon machin ou aparèy rekonèt li al pa genyen. Exactement. So, pa konsekan, nou fè Ibous mache avèk machin nan. So, and of course, Ibous gen plizyè lòt bagay ke nou pral montre pita ke ou ka fè avèk li. Ban m kite nou mesye pou nou bay demonstrasyon vending machine yo, montre moun yo ke Ibous non sèlman reyèl, men vending machine yo ateri an Ayiti e yo fonksyonèl. Exactement. Ok. Ki vending machine sa ye la kounye a, Schneider? Sa se yon vending machine DSC 550, 550P, sa se yon tèm teknik. Vending machine sa yo fèt pou ka pran boutèy. Li kenbe anviwon 400 boutèy. N ap gade la, li gen Prestige ladan anlè a la. Epi li gen ekran la. Se la ou gen pou fè pèman, pou fè tranzaksyon ap gen pou fè a. M ap fè Schneider fè yon demonstrasyon byen rapid. Ok. Alò, nou di mwen vini, mwen jwenn youn nan vending machine sa yo devan yon ponp gazolin, mwen deside achte yon byè Prestige. Alò, premye sa m ap fè, m ap seleksyone pwodui a m bezwen achte a. Ok. La, m seleksyone Prestige. So, sa vle di ekran touch screen kareman. Wi, touch screen. Now, anlè a m wè gen yon videyo k ap jwe anlè a. Èske moun ka met reklam anlè a oubyen ka jwe mizik, tout bagay? Egzakteman. E ekran sa l divize an de. Li gen pati pwodui yo, pati ou ka fè tranzaksyon anba la, epi anlè a li menm ou ka pase reklam, pase mizik, jan w vle. Ok. Lè w fin seleksyone pwodui a. Wi, lè w fin seleksyone pwodui a, la se yon QR code de pèman ki jenere. E w ap ka itilize aplikasyon eBous ou pou kapab skane QR code sa. Pa egzanp, la m nan aplikasyon eBous mwen, m peze, la m peze bouton ki pou m inisyalize skanè a. Apre sa, otomatikman m skane l, li mande m èske m aksepte fè pèman sa. Konbyen kòb sa? Konbyen, li di w kòb la? Wi, li di m kòb la. 75 goud. 75 goud. Ok, good. Kounye a, si m ap fè pèman, m ap peze yes. Apre sa, m ap antre pin mwen pou m valide pèman. Ok. So, m konnen n ap devlope yon lòt vèsyon kote moun kapab fè l avèk face recognition. Egzakteman, oubyen fingerprint yo. Avèk fingerprint, ok. Yon fwa ke m antre pin mwen, m finalize pèman. Ok. Machin nan li menm li reyaji. W ap gad machin nan la. So, pèman gentan fèt la, nou pran lajan deja? Wi, pèman gentan fèt. Donk, kounya la, se Prestige ou k ap vin jwenn nou la, kounya la. Oh, wow. So, boutèy la pa kraze. Non, kounye a la, otomatikman limyè vè sa limen, m tire, apre sa m pran Prestige. Montre m li non, montre moun nan Prestige la. Vire l non, vire l pou n wè l. Men li. Good. An nou di se yon Malta m ta renmen achte. Èske nou gen Malta la? Wi, nou gen Malta, nou gen Malta la. Ebyen, ok, achte yon Malta pou mwen. Montre m, montre m ke nou ka achte yon Malta. Nou pral fè pèman. Alain Suzan, se yon plezi, brother. Ok, la, m ap chwazi Malta. Ok. Menm pwosesis la ap repwodui. Vending machine ap jenere yon QR code de pèman. Wi. Ok. Guys, pataje live la pou mwen, pou moun kapab wè Ibous, silvouplè. Générosier, brother. Ap itilize aplikasyon Ibous lan. Menm bagay la ankò, 60 goud Malta. 60 goud. Fè wi. Fè wi, montre pin mwen. Otomatikman, ou verifye, ou valide pin nan. Otomatikman, machin nan, depi transaksyon an gentan fèt, Ok. L ap monte. Elevatè machin nan monte, epi? Li pran Malta. Li pran Malta. Pran Malta ou pou ou. Malta a tonbe. Kouman fè Malta ret kanpe epi biyè a tonbe? Bon, m pa konnen. Otomatikman, ou tire. Epi men Malta. Men Malta. Now, li esansyèl aske w montre moun yo tou ke nou, tout machin yo, nou fè yo an fransè e an kreyòl. Egzakteman. W ap gade screen nan la k parèt, tout sa k ekri la ladann nan, se fransè. Ok. Trè byen. Epi, sa se yon premye machin li menm ki pran boutèy, ki kenbe anviwon 400 pwodui. Ok. La nou pran lòt. Sa vle di yon moun, tann mwen, ann retounen sou machin nan ankò. Yon moun ki gen machin sa nan men ou, ou ka mete, yon kès gen 24 boutèy ladan. Egzakteman. So, sa vle di ou ka mete 20 kès machandiz anndan machin sa, e l tou plase l pou ou. Egzakteman. Li kenbe egzakteman 100, egzakteman 18 kès. 18 kès. San wete, san mete. And then, 18 kès pwodui, epi pa gen afè moun vòlè lajan ou, pa gen afè moun rale lajan an sou ou aprè w fin vann. Tout bagay machin nan ap regle pou kont li, epi l ap voye enfòmasyon an tan reyèl pou di w. Now, kesyon, ban m poze nou yon lòt kesyon. E si machin nan tankou gen kote Malta fini, èske machin nan voye di nou ke Malta fini nan yon mesaj? Egzakteman. Moun ki gen machin nan ke l ap jere a, li gen yon rapò an tan reyèl konbyen Malta k anndan, konbyen Prestige k anndan, kisa k fini, kisa pou l vin renouvle, eksetera. Ok, good. So, sa se premye machin, sa e machin ki pèmèt ou vann avèk boutèy ki pa, ki frajil. So, e lòt machin yo, montre lòt machin nan. Ok, machin sa li menm sa l genyen, li gen yon ekran 55 pous, li pi gwo, ekran ki sou li a. Men li menm, li kenbe pwodui e plastik. La nou gen Tampico, nou gen Toro, nou gen dlo. Men menm si anndan machin nan pou le moman, se sèlman Tampico avèk Toro nou genyen. Nou pral eseye fè yon pèman, e menm jan nou te fè talè a, avèk yon pwodui. Ok. Ok. N ap chwazi pwodui a, nou pral achte a. Se toro. Ok. So, kounye a nou achte yon toro. Wi. Egzakteman. Èske nou gen magi avèk nou, mesye, non? Non, nou pa gen, nou pa gen. Kounye a la, wè, se menm pwosesis la. Menm pwosesis la. Ok. Kounye a la, m ap itilize aplikasyon an, aplikasyon eBoost mwen pou m skane. Ok. Otomatikman, li di m pral peye 60 goud. M rantre pin mwen. Alex Junior, toutalè n ap pral reponn kesyon w lan. Nathalie Wiggins, welcome. Se yon plezi. Otomatikman, ou tande Kite l, non, kite l fin fèt, kite l woule pou m wè kijan tranzaksyon an fèt. Li gentan fèt byen rapid. Ok. Oh wow! Li rapid eta sa? Egzakteman. Wi, wè la, 60 goud. 60 goud gentan peye la. Bon, apwoche ekran an pi pre, apwoche ekran an pi pre pou nou wè tranzaksyon an k fèt la. Sa se detay sou tranzaksyon an. So, sa se non moun ki fè tranzaksyon an, kote tranzaksyon an fèt la, konbyen kòb tranzaksyon an ye, ki frè nou chaje, e serial an ka ke moun sa gen pwoblèm a machin nan pou nou kapab verifye l. Pou nou ka konnen ki lè l t ap eseye fè tranzaksyon. Ok, pran bwason an non pou m wè. Sa gentan tonbe. Ou foure men w, men towo a. So sa se towo a. Pran, fè yon Tampico pou mwen, achte yon Tampico pou mwen. Ou chwazi Tampico a? Ok. Èske se koulè sa l ap ban nou vre? Èske nou pwograme l konsa vre? Egzakteman. Egzakteman. Ok. Kòd pèman. Fò ou skane. Ok. M skane. Montre montan an. Yo di m pral peye 25 goud. Ok. Montre pin mwen. So machin nan se an goud, se pa an dola li ye? Non. An goud. Ok. Mwen verifye, w ap gade ekran an. Ou la, tranzaksyon an ap fèt la. Tranzaksyon an gentan fèt. Oh, wow! So l pa pran 2 segonn pou tranzaksyon an fèt? Wi. Tranzaksyon an gentan fèt. Tampico a gentan anba la kounya la. Ok. Epi men Tampico a. Tampico jòn. Wow! Ok. Good. So, remonte machin nan ankò, mesye, tou de, alò, machin sa li menm ekran pi gwo, moun ki gen machin sa nan men l, li kapab fè reklam, mete reklam pou jwe ladan. Se pratikman yon billboard. Egzakteman. Paske ou wè gwosè ekran an, epi w ap gade gwosè mizik k ap pase anlè a. Sa se Manobit, Akuna. Sa se Manobit. Machin sa li menm li ka kenbe 240 bwason li menm. Ok. So sa vle di machin sa ka kenbe 10 kès pwodui, 10 kès bwason. Egzakteman. Ok. Ok. Now, mesye, m gen, m ap kite nou paske m konnen se sou Dèlko nou ye. M ap kite nou fè yo fèmen machin yo epi vin chita pou nou reponn kesyon paske m wè pa egzanp, Pastè Hérode ki mande ki kote n ka rechaje kont iBoost li, gen moun k ap mande pou yo achte l, tout se, tout yon bann kesyon. So, deploge machin yo yon fason aske pou prezève kouran. E, ankò, se an Ayiti n ye. Now, mwen konnen, apa de machin yo, kisa w ka fè ankò avèk iBoost? Ok, gen yon bagay byen espesifik nou fokis sou li, se kesyon pou peye evènman. Peye evènman an vin tèlman fasil, m ap ba w yon senp ka de figi, yon senp egzanp. Imajine ke New Look, bon, menm si m konnen pou le moman gen konfinman, e New Look ta vle fè yon bal la kounya, li fè yon spot bal la, E, bon, alò, ban m koupe w avè w. E bann moun k ap touche an Ayiti yo, yo kapab touche, men yo mete MonCash, pou met pou peye ak MonCash, fò w gen kòb sou aparèy, aplikasyon MonCash ou a. Then yon moun ki ap fè yon bal, ki ap fè yon event an Ayiti, ki bezwen peye virtyèl, li ka itilize, olye li itilize, li pa ka itilize MonCash, paske li pa gen yon kont an bank Ozetazini, men li ka itilize iBoost. Egzakteman. Egzakteman, li itilize iBoost pou l voye kòb bay moun nan. E jan sa m t ap esplike talè a, se ke kèlkeswa videyo w ap gade, yon moun bezwen pèman pandan w ap gade yon videyo, ou ka itilize iBoost paske alafen videyo a ka afiche yon QR code kote gon moun ki lakay li, ki just gade QR code, menm jan l sot skane pou m vini machin yo la. Imajine pa egzanp, gon sa, se yon flyers ou te fè, se yon similasyon. M pa wè l menm, fò w pase nan mitan yo li, si se ou k pral pale. Ok, good. Yep. Sa li menm se yon flyers ke nou fè, ki se yon similasyon, ki se pa yon bon pwogram. Men, sa ki enteresan ladan nan, se QR code iBoost la, ki afiche anba. Ok. Kounye a la, imajine ke pwogram sa ap fèt, ou enterese avè l, epi w ap pase nan lari, ou wè flyers la, ou ka just rale telefòn iBoost ou, ou skane, e otomatikman, non w sou lis moun k ap pral nan pwogram nan. Ok. Sa se yon premye egzanp. Dezyèm egzanp nou te fè, se bon, se toujou menm prensip la. Sa se yon fakti EDH. Ok, m espere tout moun wè l. Epi fakti EDH sa, li menm, li sèlman genyen, w ap bezwen twòp limyè, li sèlman genyen QR code iBoost la anba l. Ok. M ap fè yon tès avèk fakti EDH la. Fakti EDH la, se yon fakti pou mwen, m ka montre tout moun yo, se 1240 goud li ye. Imajine w ke kounye a la, ou rive lakay ou, ou jwenn, ou resevwa fakti la, ou pa bezwen deplase pou al jwenn EDH pou al peye fakti sa. Otomatikman, ou rale telefòn ou, ou skane, menm jan nou sot fè l talè a la. Ok, n ap pran yon ti tan, ok. Otomatikman skane. Gon ti pwoblèm limyè la, ban m retounen skane l ankò. Ok. Wè la, li afiche, l di ke m pral peye EDH 1480 goud. Ke m pral peye EDH. Ok. Kounye a la, m di wi ke m ap peye EDH 1480 goud. Otomatikman, m peye bil la. San m pa bezwen deplase ale nan biwo EDH. Ok. Mwen, genlè anndan fè cho, men m ap swe amò. Wi, anndan, ou konnen mitan. So, ban m fè vit avè w. E montre m kijan, yon moun ki ap fè yon pwogram, kijan l ka touche. Youn nan bagay ke m vrèman enterese nan sistèm sa, se menm moun ki legliz kapab peye dim yo, ofrann yo, avèk iBoost. Egzakteman. Paske, kounye a la, si moun legliz la, pa egzanp, gon QR, gen ekran nan legliz la, pandan seremoni an, pandan seremoni an ap dewoule, moun yo ka just afiche QR code legliz la, otomatikman ofrann ap pran, ofrann ap fèt pandan moun nan chita, l ap swiv seremoni an. Li jis rale telefòn li, li skane QR code la k afiche nan ekran anndan legliz la. Ok. So, ban m kite Ernst pale non kounye a. Ernst, pale m de satisfaksyon w kòm yon kodè, kòm yon enfòmatisyen an Ayiti, yon computer programmer ki rive kode yon pwogram konsa, e espesyalman lè w t ap travay avèk Chinwa yo. Pale m de ou menm, satisfaksyon w. Deja, mwen renmen travay, e travay avèk etranje, travay avèk lòt moun, li vrèman enteresan. E li pèmèt ou avanse e aprann de yo, petèt ke ou menm tou yo kapab aprann, ou kapab, yo kapab aprann de ou. E satisfaksyon pa m avèk mesye yo, li vrèman enteresan travay avèk mesye sa yo. Byen bon, ou deja konnen avèk, sitou avèk Lachin, lè pou nou li maten, yo menm yo gentan dòmi, so nou oblije prèske pratikman nou pa dòmi, n ap travay ni maten pou tèt pa nou, e nan swè nou oblije ap tann nèg yo pou nou ka kontinye travay la. Yeah. So sa vle di pratikman ou travay 24 è sou 24. 24 sou 24. Ki pi gwo difikilte ou te genyen lè w ap fè koneksyon API machin nan avèk API eBoost la avèk machin nan an Chin? Ki pi gwo difikilte ou te genyen epi lè w resi rezoud li, ou di tèt ou ke ou bon? Difikilte m te rankontre, bon, pa t vrèman genyen twò gwo difikilte ke sa. E nou menm antanke devlopè yo, nou kominike. Sa, m voye kay, nòmalman m ta sipoze voye bay, m voye, m voye, m bay nèg yo dokimantè, dokimantasyon de API an. E nèg yo menm yo gen pou yo li l, devlopè yo, y ap konprann egzakteman, epi yo menm pou yo entegre l jan m mande pou yo entegre l la. Petèt ke yo ka gon ti pwoblèm, yo konn gon ti pwoblèm, yo mande m kisa sa ye, kisa sa ye, m eksplike yo, epi. E lòt bagay ki gen ankò, se petèt pwoblèm kouran. Ok. Pwoblèm kouran. Ou oblije kounye a la, si y ap ba w kouran a 10 è, 11 è, ou gentan gen randevou avèk chinwa a 10, 11 è, yo poko ba w kouran, ou oblije. L ap tann ou, w ap tann li tou. Ou t ap tann li. Paske e m konnen espesyalman ou menm tou Olrich, nan peryòd nou t ap fè koneksyon sa, ou te abite zòn Fontamara, kote ki te gen gwo pwoblèm sekirite. Egzakteman. E lè sa a, kounye a la, pou w soti anlè, pou w pase pòtay Matisan chak jou prèske, paske si m rete Fontamara, pa prèske gen kouran, m oblije monte pou m ka vin travay, e li pa te enteresan ditou. Men o depi de tou, ou konnen se yon bebe, nou t ap cheri, nou oblije fè tout sakrifis, tout sa k fo. Nou pa dòmi, rete 24 sou 24 ap pwograme avèk chinwa yo pou nou ka abouti avèk pwodui sa. E lè pwodui sa resi rive isit, se te kòmsi m ta di w, se yon bagay ou fè 1 an, ou p ap dòmi, epi ou wè l nan jou kounye a. Bon m pale avèk Schneider. Schneider, lè machin yo rive an Ayiti, youn nan, aprè m ap retande ti videyo a, m tande, se pou nou l ye wi. Pale m emosyon lè kamyon sa a debake machin sa yo, ke nou fè tan ap travay yo, epi l delivre an Ayiti. Ki emosyon ki te genyen? Bon, m di w, pou mwen, se kòmsi se yon rèv m t ap viv an plen reyalite. Paske se vre ke nou te kòmande vending machine yo, nou te kòmanse travay sou vending machine yo, men kòmsi pou mwen, kòmsi bagay la poko, kòmsi pou mwen, bagay la poko te pwodui toujou. Ok. Se vrèman, fas vending machine yo, se lè sa m vrèman wè ke se pa reve m t ap reve, anfèt, se te reyalite. Paske, menm lè nou te kòmande l, men nou te toujou di tèt nou, e si gon pwoblèm an kou de wout ki fè ke tèl bagay pa mache, tèl bagay pa mache. Donk, se lè nou vrèman resevwa vending machine yo, nou fè premye tès la sou li, aprè sa nou di, waw, la nou vrèman. Sèl pwoblèm ki te ka genyen, se Johnson mouri, e m konnen m t ap kite ase lajan pou l kontinye. Sa m garanti nou sa, mesye. So, Olrich, kounye a, retounen nan mitan Olrich, paske gen kesyon ke se ou pou reponn yo. E m panse ki gen anpil kesyon. Gen yon moun ki poze m kesyon, mande, e kesyon de sekirite an tèm de software sa a? Kijan yon moun ka konnen ke yon moun p ap hack nan sistèm ou pou yo pran lajan w? E pou m byen, yon sèl repons byen rapid m ap bay, e nou ebèje avèk Microsoft Azure, ki fè ke se pa nenpòt konpayi ki ebèje nou, ki asire sekirite konpayi an. Sa vle di, nou garanti moun ke tout sa, tout tranzaksyon k ap fèt yo, yo kripte, avèk pi gwo sistèm de kriptaj ki genyen pou le moman. E youn nan lòt bagay ki genyen ankò, kote n ebèje a, yo ba nou garanti ke si toutfwa yo ta hack nou, ke yo menm y ap kouvri defisi sa. Sou chak dola ke hacking nan ta koze, y ap ba nou 17 000 dola. Ok. Sa se premye kesyon. E dezyèm kesyon se, nou pral met machin sa yo an Ayiti. Èske yon moun bezwen genyen yon smartphone pou l kapab konekte? E wi, pou fè yon tranzaksyon avèk eBoost, se smartphone pou genyen pou ka fè tranzaksyon ansanm avèk eBoost. Men n ap panse pwochèn, petèt nan pwochen vending machine yo, kote ke ou ka just parèt zo figi w, e vending machine nan gon kamera, l parèt zo figi w, ou wè se ou, epi ou met pin ou, epi tranzaksyon fèt. Lè sa w pa bezwen telefòn. Sa Oh, wow! Ok. E an nou pale de vending machine. Èske vending machine yo se sèlman vending machine ki vann bwason sèlman n ap gen? Ditou, ditou, ditou. Nou pa gen sèlman vending machine pou bwason, nou gen vending machine ki vann manje, ki vann yon pla cho. Nou gen vending machine ki vann medikaman, konprime, e siwo, eksetera. Nou gen lòt vending machine ankò ki vann kafe. E n ap panse pou yon vending machine ki vann crème à la glace. Ok, wow. So, now, èske yon nèg k ap fè yon website an Ayiti ka itilize WordPress oubyen WooCommerce pou l konekte API la pou l pran peman an goud? Egzakteman. E se dès le départ mwen te di, pwoblèm ki fè n vin a Hibou, se paske nou menm nou te gen yon website, nou pa t ka jwenn mwayen pèman. Sa vle di, dès le départ nou te gentan kòmanse avèk sa. Ok. E èske, e pou ki rezon machin sa pa pran cash? Paske gen moun ki di nou bezwen youn ki pran cash. Ok, pou ki rezon pa pran cash, se ke si l pran cash, nou gen, ou konnen pwoblèm sekirite nou an Ayiti, li pral atire moun kase vending machine yo, paske pa gen lajan ladan. Epi tou, nou bezwen, paske se yon revolisyon li ye, tout lòt peyi ap retire kesyon cash, nou menm nou pa ka mete kesyon cash. Ok. Kilès ankò k ka itilize iBous? Nenpòt moun ki itilize WhatsApp, on granmoun, on chany, on chofè kamyonèt, nenpòt moun, depi w sèlman ka itilize WhatsApp, ou ka itilize. Ban nou senaryo chofè kamyonèt la. Mwen menm m ap imajine, men kijan m imajine. M imajine on ti madam ki lekòl epi papa l ba l lajan kamyonèt. Egzakteman. Epi pandan l nan kamyonèt la, l reyalize l kite kòb la sou tab li. Epi l rele papa, li di, papi, m bliye kòb la. Papa di, pa yon pwoblèm, m ap iBous ou 250 goud. Wi, wi, egzakteman. Epi li desann kamyonèt la, epi l ale, chofè a lonje telefòn li ba l, li QR code li, epi l peye. Egzakteman. Li parèt bò kot chofè a, chofè a pral ka afiche QR code li bò kote l la. Li pa menm bezwen, chofè a pa menm bezwen ba l telefòn li. Chofè a sèlman gen QR code la enprime sou bò kote machin nan, epi lè moun nan desann, li just foure telefòn nan, li skane, pèman an fèt, chofè a tande mesaj ki vini ke li resevwa tan kòb. E an nou, e kijan pou moun ki, yon moun ki fin, mwen fin download iBous mwen, aplikasyon m, kijan pou m met lajan sou li? E pou le moman, ou al chache, e nou al gen biwo ajan iBous prèske tout kote nan peyi a. Se n ap fè w konnen lis ajan yo e ki kote yo ye apati de aplikasyon oubyen de website la. Ou pral ka. Kijan pou moun vin yon ajan iBous? Pou w vin yon ajan iBous, li fasil, ou pral sou www.ibous.com e ou pral klike sou pati wè ki make ajan an, epi ou enskri antanke ajan, epi nou menm n ap fè validasyon pou ou annapre. Ok. E ou enskri epi ou vin yon ajan. Ajan an li menm, kisa l ap bezwen pou l vin yon ajan? Ajan li menm l ap bezwen foto patant, foto yon pyès idantite valid, epi sa sèlman, epi nou menm n ap valide kont lan. Èske kont iBous mwen an kapab konekte sou kont Sogebank, Unibank oubyen kont bank mwen yo? Sa, n ap travay pou sa, men pou le moman nou poko kapab, men se yon bagay trè pwochènman nou panse fè. Ok. E ban m wè ki lòt kesyon m gen ankò pou ou. Kote m pral jwenn pwochen machin iBous sa yo pou m achte? Ok, pwochen machin iBous yo, w ap jwenn yo anba ponp Tiger Petyonvil, bò legliz Sent Terèz la, ki se machin m sot montre w avan ki pran boutèy la. W ap jwenn youn anndan Kiskeya, e pwobableman w ap jwenn youn anndan Nòtredam Lali. So nou gen approval Inivèsite Kiskeya deja pou n mete yon machin la. So nou pral chèche approval Notre Dame. So tou le 3 machin sa yo, yo gentan gen espas. Youn ladan yo pral nan ponp Tiger a. Wi, ki Petyonvil. Ki Petyonvil ki ouvri 24 sou 24. Egzakteman. Misye Raph Pereira ban nou otorizasyon deja. Nou genyen rektè Jacky Lumaque ki ban nou otorizasyon pou n met youn nan Notre Dame, nan Kiskeya, e nou pral chèche Notre Dame pou n kapab mete li. Of course, e kowona fè nou poko ka deplase avèk yo, men sa nan Petyonvil la nou pral mete li semèn nan. Pwochènman, egzakteman. E moun 24 24 yo ka pase pran ti prestij yo alèz, yo pa bezwen kanpe nan tann, eksetera, eksetera. Pase byen alèz, peye pou yon boutèy prestij. Yon moun ki Chili, ki Ozetazini, ki Brezil, ki jan l ka itilize iBous? Pou le moman la, moun sa yo, sèl sa yo ka fè, yo ka vin petèt aksyonè avèk iBous. Men yo pa ka itilize iBous pou le moman. Ok. Ou pale de aksyonè nan iBous. So, sa vle di ou pral ouvri pou moun, pou Ayisyen kapab posede konpayi sa a. Egzakteman. Paske sa k nan tèt nou, se konpayi a pa sèlman pou nou twa, li pa sèlman pou mesye Napoléon, pa sèlman pou Schneider, Ulrich, Hens, men se yon konpayi ki n ap fè pou tout Ayisyen ka pote kole ladan. Ok. Mwen wè Samuel Benoît mande konbyen kòb yon machin konsa vann? E nan, Samuel Benoît, ale sou www.ibous.com, al nan seksyon vending machine nan, e soumèt yon fòm, epi n ap ba w repons sa yo. Ebyen ok. Ban m wè. Andrew Rothschild Naguer mande, e si m gen achte yon machin iBous pou biznis mwen an? Nou pa gen. E pou reponn kesyon sa pou ou, yes, ou ka achte yon machin iBous, nou, n ap vann ou swa machin ki vann bwason yo, swa machin ki vann kafe yo, e youn nan bagay ke Olrich bliye mansyone, se lefèt ke nou gen yon restoran otomatik, kote ou ka mete 84 plat manje ladan, jiska 5 chwa. Diri kole ak pwa, mayi moulen ak sòs pwa, e whatever sa w vle mete anndan l lan, epi li menm menm ou met pri a, epi moun nan vini l peye avèk iBous li, epi li achte l nan machin nan. Tout machin sa yo, nou pral mete pri yo pou ou lòt semèn nan, pou w kapab jwenn yo pou w achte l. Now, n ap gen, of course, n ap mete nan airport la, nan lopital yo, tout kote ki genyen anpil mouvman pou moun genyen, tout kote ou wè Ozetazini nan inivèsite yo ki gen yon machin. Now, Si w bezwen youn nan machin sa yo, gen 3 opsyon ou kapab fè. Premye opsyon, ou ka achte yon machin outright. Peye nou lajan nou, ou fini, epi w al lakay ou avèk machin nan, eksepte kounye la, w ap peye iBoost yon frè de sèvis pou kapab, pou fè tranzaksyon yo pou ou. Dezyèm fason ou kapab fè li, ou ka rele nou, ou di nou gon kote, nou menm ki gen anpil sikilasyon, pa egzanp yon inivèsite, nou mete machin yo nan lekòl la, epi nou menm nou pataje pwofi k fèt avèk yo a, e pwofi k fèt nan machin nan nou pataje yo avèk ou. E twazyèm fason an, nou ka lease ou yon machin pou 48 mwa. E nou estime ke nou ka lease ou yon machin a 8 dola ameriken pa jou pou 48 mwa, e sa vle di, what, 48 mwa se 3 zan, 4 an? Pou 4 an, a 8 dola ameriken pa jou, and then ou gen machin ou, epi nou menm sèl sa nou fè, nou sèvis li pou ou, epi nou chaje w yon frè de tranzaksyon pou iBoost, menm jan avèk yon bagay, men ou gen machin ou, ou met bwason w ladan, tout pwofi w pou ou. So, ou pa gen pwoblèm. So, ankò, ou gen machin ki fè kafe, dayè kite m di mèsi a Selecto ki gentan pran plizyè machin nan men nou. E nou genyen an pou pale avèk Sogebank ki gentan ap, e pou nou mete e machin nan ofis yo. So, sa w gen? Nan tout estasyon de bank yo. Nan tout estasyon de bank yo. And of course, n ap travay pou plizyè solisyon e pou nou kapab fè travay sa a. Èske yon moun aletranje ka voye kòb sou iBoost? Non, pou yon lòt fanmi? Non, pou le moman. Pou ki rezon? Paske nou gen lwa, se pa yon bagay ke du jour au lendemain ou ka leve fè, fòk ou respekte tout règ lwa transfè ki etabli deja pa la lwa amerikèn e la lwa ayisyèn. Mwen Chili, sa se kesyon e-books, e-books, oh, e-bonks César ki mande ke li Chili, èske kijan l ka aksyonè nan e-books? E se toujou ale sou paj la, ale nan paj kontakte nou an, voye yon ti enfòmasyon ba nou, email ou, ti mesaj ba nou, epi nou menm n ap reponn ou pou nou fè swivi ansanm avè w. Ou gen Dave Liberus ki di ki maksimòm lajan l ka kite sou kont e-boost li? E gen, nou gen 2 kont nan e-boost, ou gen yon mini wallet, sa yon ti kont piti, kote ke lè ou sèlman, lè w enskri ou sèlman met nimewo telefòn ou, non avèk laj ou etc. Ki gen si se 5000 goud. Lò si w vle ki gen plis ke 5000 goud sa, lè sa w ap oblije voye foto yon pyès idantite valid ba nou, lè sa w ap ka gen rive avèk 60 000 goud. Ok. E ki pri, ou gen Smith, Smithy ki mande ki pri yon aksyon e-boost pral ye? Sa yo toujou, yo an pou pale, nou poko ka bay enfòmasyon sa pou moman. Paske demand yo anpil. Ok. Èske m ka fè transfè e-boost vè PayPal? Non. Nou poko kapab paske nou pa yon konpayi entènasyonal, se yon konpayi ayisyèn nou ye, ki jere pa lwa ayisyèn. Dayè nou se e-boost SA ki pibliye nan Le Moniteur, tout bagay. So nou poko genyen aksè avèk sa yo. Èske nou gen moun ki pou repare yo? Wi, nou pa t ap janm fini avèk machin yo san n pa t panse a sa. Kòman m kapab achte yon aksyon? Ok, nou reponn kesyon sa deja Stanley. Èske m ka mete kòb sou kont e-boost mwen apati de MonCash? Li poko, pou le moman, li poko disponib, men n ap panse fè yon sèten patenarya ki ka bay posiblite sa. Ok. Chadrack Evariste mande vin jwenn mwen fè website oh bon ay moun kap fè reklam. Moun Chili pa diaspora mache pa okipe yo. Enbesil. Eske m ka mete ok ok tout ayisyen nan diaspora ta dwe gen yon kont e-boost. Bon, mèsi anpil Jean Elie, n ap kontan. Ketura Loza ma chérie kòman w ye? E ou genyen Rosemita Lexima ki gen Romilex ki di kilè e-boost ap rive Okay souple? Di, di ki, kòman, raple m non? Rosemita. Rosemita, m t ap byen renmen konnen se ou k fè e-boost rive Okay. Bon, gen youn nan bagay mwen menm mwen t ap renmen konnen. M ta renmen konnen ke, e dayè lafwa dènyè a lè nou te rankontre avèk gouvènè bank santral la, nou ap devlope yon sistèm de franchiz avèk e-boost, kote nou ta renmen konnen de jèn ayisyen deside envesti pou yon gwoup jèn di ke yo responsab pou yo pran e-boost rantre avèk li Jakmèl, yon gwoup jèn di m rantre avèk li Leyogàn, yon gwoup jèn di m rantre avè l Pòdepè. M p ap pale de nèg Okap, m pa fin renmen nèg Okap yo, m ta renmen sèl mwen k ale. Nou oblije, nou oblije pran yo. Nou oblije pran yo? Y ap fin al, tande m byen, avan yè m resevwa yon kout fil. E, Maestro, kòman w ye? Nou pral fè yon bal la, m ta renmen yon wòl Azur Collège ladan l, lè m tande Maestro Arly. Ki, yon maestro Okap li ye? Maestro Arly, Arly Larivière. Ok, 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 ok. And then, tousuit aprè, Maestro Richie rele m. M di mesye nan ka sa la, genlè m pa gen chwa, m ap natiralize nèg Okap m fini. So aswè a, by the way, aswè a manman, e n ap, e Azur Collège, nou sponsorize bal Arly Larivière, Nu Look, premye bal y ap fè live. By the way, kite m felisite onorab la, Fantom. Ki fè yon mèvèy yè swa. Yes, yon mèvèy. Epi ou konn sa k veksan, Guy Wewe rele m, li di m pou m sponsorize l, m kouri dèyè Guy Wewe. And, monchè, chapo ba. Kraze yè swa. E, avèk lajenès. Bon, vakabon m tande k ap di bat bravo pou lajenès, m kwè se jenès sa yo pou n bat bravo pou yo. So, ankò, ban m wè, kesyon, ki lòt kesyon n genyen? Paske, ok, nou rete kèlke minit toujou. E Lens Vaga ki konplimante nou, mesye. Mèsi bokou. E èske nou gen API pou website la, Wilford Toussaint? Egzakteman. Moun nan prale sou ibus.com/developers, an anglè. Ok. Si m pa genyen smartphone, èske m ka kominike ak vending machine yo pa SMS avèk yon verifikasyon kod? Pa pou le moman. Ok. Èske yon moun USA ka chaje kont yon moun k ap viv Ayiti? Darly J. Darly ki mande l. Non, tranzaksyon nou yo strikteman lokal pou kounya. Ok. Sèlman lokal. E èske machin nan fonksyone ak entènèt? Wi, machin nan fonksyone ak entènèt e l pran sim. Okontrè, youn nan bagay ke m ap m ap ajoute pou moun yo, se ke si w rive bò machin nan, ou gen telefòn nan men w, ke w pa gen entènèt, machin nan ap ba w entènèt pou fè tranzaksyon an. Bonswa, mwen gen yon biwo de kredi, kòman sa iBoost ka ede m? Sa m pa konprann kesyon w lan brother. Èske machin nan fonksyone? Ok, nou reponn kesyon sa. Konbyen jèn k ap soti nan chomaj ak iBoost? A plizyè, paske machin yo, fòk gen moun ki pou repare yo, fòk gen moun ki pase mete pwodui ladan yo, fòk gen moun ki fè mentnans ladan yo, e n ap bezwen moun ki vin ajan iBoost, n ap bezwen moun ki aksyonè nan iBoost pou machin yo mache. Fòk gen moun ki posede machin yo tou. Fòk gen moun ki posede machin yo tou. Paske objektif mwen, mwen ta renmen wè nan pwochen 1 an pou n gen anviwon 1000 machin ann Ayiti. Egzakteman. Si nou gen 1000 machin e nou gen yon gwoup de 5 moun ki met tèt ansanm ki posede 1000 machin sa yo, nou gen 5000 moun ki gen biznis. Wi, e non, epi chak machin yo tou, pa bliye ke machin nan li menm, li mande yon sèten antreteni, antretenans. Ok. Sa vle di, moun ke n ap bezwen. Egzakteman. So, e mwen genyen Mackenzie Estève, ki siman sou live la, ki gentan ranpli fòm nan, e mesaj la vin jwenn mwen la, Mackenzie. So, mèsi, Mackenzie. Yeah, a la seconde, misye voye mesaj la 4 è 44, m jwenn li a 4 è 44. Nou gentan nan sèvè nou nan iBoost. So, Mackenzie, mèsi anpil. E mwen genyen, kilès lòt ankò m genyen? Mwen genyen Johnny Eugène, ki genlè siman bezwen gen vending machine nan deja ki ekri, ki voye mesaj ban nou. E bon, m gen 2 moun la sèlman. So, e ankò, ban m wè, e Ok, èske iBoost se tankou yon bank? Non, nou pa tankou yon bank. Ok, kisa nou ye? Nou se yon pèman, yon mwayen pèman elektwonik. Ok. Èske iBoost ka konekte avèk yon kat bankè oubyen yon kat de kredi? Beata Paul. Non. Ok. Nadia Sylvain di m hi. Hi Nadia. M panse se menm moun k ap jwenn travay nan ak iBoost. Mwen panse se mwen moun k ap, m pa fin konprann ou menm Eligène Paul. Èske machin nan sansib ak pousyè? E machin nan li rezistan, li water resistant, epi menm nou ka kenbe, li ka kenbe yon chaj de 1000 tòn. Sa vle di li ka pran yon frap de 1000 tòn. Ok. Ki plan ki genyen pou kouran ak enèji pou machin yo? E sa ki genyen pou kouran avèk enèji pou machin yo, pou machin sa yo kounye a la, yo ka, si yo pran kouran, yo, li ka kenbe tèt li pandan 2 zèdtan, 1 èdtan, 2 zèdtan. Men pwochen vending machine k ap vini yo, yo ap gen entegre batri ladan yo k ap ka bay yon dire jiska 24 èdtan. E ou gen Unique Jean Philippe ki mande ki kondisyon pou yon moun mete pwodui anndan machin yo tankou yon wonm, tankou wonm kou. Oh. Misye pa di sa men mwen ki di wonm kou. Wi. La, e, bon, sa, li pral antre an kontak ansanm avè nou pou nou menm nou ka ba l franchiz pou mete pwodui anndan machin nou yo. Ok, good. E Johnson, mwen pa t tande w tout moun sa non, ou merite anpil. Johnson, mwen pa t panse ou te tout moun sa non. Tèt chaje. Ou konn sa k veksan, ban m di w sa k veksan avèk Ayisyen an. Yo di w fè bri, men pa kite moun tande. Epi apre sa, yo menm ankò yo di w se pou te fè bri pou m te konnen. Lè w fè bri, yo joure w. Lè w pa fè bri, yo pa joure w. Yes. Jean Bernard Mercredi Lucas, yes, m te tout moun sa brother. E plis toujou. Mesye Johnson Napoléon, mwen ta renmen yon ajan Ibous, Pelou Thomas, kisa pou l fè menn? www.ibous.com, klike sou ajan, enskri. Ok. Konbyen kòb pou ajan e aksyonè Ibous? Pou ajan Ibous, pou ajan, se chak lè w fè tranzaksyon, n ap kite yon frè pou ou, antank ajan. Pou aksyonè, n ap vin trè rapidman sou ou, men lè sa fò w ranpli yon ti fòm voye ba nou. Ok. Adrès API la pa bon. Ibous forward slash developer, compañero secreto, di adrès sa pa bon. Bon, si m ka ekri l ba ou, w a tape l pou nou. Non, non, se pou misye ale sou Ibous, li ale voye yon mesaj pou nou, epi nou menm n ap reponn li. Egzakteman. Mwen ta renmen pou Pòdepè Ayiti posede youn e mwen apèn branche. Enben brother, rele nou, al sou ibous.com voye mesaj. What's the amount can you transfer in one day? Konbyen, ki tranzaksyon ou ka fè nan yon jou? Avèk Ibous? Yeah. Ou ka fè otan de tranzaksyon ke w vle, toutan ou pa depase limit 5000 goud pa tranzaksyon jounalye pou ou. Si w se yon mini wallet ou ke w genyen. Ok. Si w genyen yon Ibous nòmal la, w ap ka fè 60 000 goud. Goud, egzakteman. Ok. Men poukisa moun lòt bò k ap mete minit pou moun Ayiti, mwen panse si w t ap al kanpay telefòn yo, yo ka fè sa tou. Moun lòt bò, pou ki rezon fè yon moun lòt bò pa ka itilize Ibous? E li sèlman strikteman legal. Nou pa gen dwa, nou poko gen dwa pou nou franchi. Ok, rezon an se senp. Moun ki gen biwo de transfè yo, se yo leta otorize pou voye lajan an Ayiti. Non sèlman moun ki gen biwo de transfè yo chaje ant 5 e 10 pousan de frè a, yo fè lòbi, yo p ap kite nou menm fè l paske l pratikman gratis. Men dezyèmman tou, leta pran yon dola 50 sou chak transfè k ap fèt an Ayiti, Ibous poko gen estrikti sa a pou l resevwa li, e legalman nou pa gen lisans pou n fonksyone nan chak peyi sa yo kòm yon bagay, otreman yo t ap mare nou tankou krab pou money laundering. Pou nèg k ap fè lavaj, kòman n di sa an fransè? Lavage de money? Non, pa lavage de money, non. Blanchiman dajan. Blanchiman dajan, yeah. Money laundering. So nou pa vle al nan prizon, so nou fonksyone kote yo kite nou ye legal la sèlman. E la lalwa rekonèt nou. Mwen eseye download aplikasyon an, m pa ka enskri. Monkey Cock ki di li download aplikasyon an, li pa ka enskri. Li fasil, se ale sou Play Store, tape Ibous, download li, enskripsyon fasil. Sou Play Store, e moun ki gen Apple yo, se bèt nou ye? App Store, non, nou gen tou lè de. Ok. Ni Play Store, ni App Store. Ok. Hi Olrich, how are you? Yvette Pierre Louis. Hello. Anfòm e ou? M gon gwo fanatik mwen la, Venèg Edouard Bazile, misye di integrity. Èske nou gen entegrite pou nou fè biznis sa? E nou menm, pou m byen di, se pa sèlman nou menm, biznis la pa sèlman nou twa, nou se devlopè, pwogamè, men nou gon staff administratif ki ase sere, ki ase strik ki dèyè nou. Se pa sèlman nou menm k ap jere Ibous. Ok. Andrew Rothschild mande ankò, entènèt machin nan, entènèt machin nan itilize a, èske li tou entegre oubyen li use local hotspot la? Li tou entegre, se yon sim li pran, apati de sim nan li konekte a entènèt. Ok. Èske pa dwe 8 dola pa jou? Èske, apa de 8 dola pa jou sa, èske gen frè asirans pou nou peye? E non. Non, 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 sa se kesyon si yon moun vle achte machin nan. Yes. Paske nan yon peyi manifestasyon konsa, fòk ou pran yon asirans policy pou an ka ke machin nan kraze, pou nou kapab gen rekou ke nou kapab jwenn lajan nou back. Exactement. Konbyen kòb minimòm, sa repons ou Beata, konbyen kòb minimòm yon moun ka envesti nan Ibous, ki garanti legal yon aksyonè Ibous genyen? M panse ke ou ka envesti nenpòt 2 milyon dola avèk nou nan Ibous. Now, nou p ap kite w achte majorite ownership la, but ou ka achte maximum share ke w vle ansanm avèk nou. Ki garanti legal ke w genyen? Ou pa gen okenn garanti legal paske se yon envestisman w fè. Si nou rive nan yon nivo kote Ayiti efondre, then nou pèdi lajan, konpayi an fè fayit, konpayi an fè fayit. Pa egzanp, kounye la w ap tande Nordstrom, youn nan store Ozetazini, deside fè fayit. Bon, sepandan m konnen ke nou envesti nanm nou, nou envesti swè nou, nou envesti lajan nan Ibous, Ibous pa gen okenn kote l prale ke up. Se, n ap monte ansanm avèk Ibous. So, vin jwenn jèn sa yo, menm jan mwen menm mwen jwenn yo 3 zan de sa. Lè m jwenn yo 3 zan de sa, se te tou senpleman yon rèv, e avèk yon anbriyon yo te genyen. Kounye la nou gen yon pitit, gade dèyè do nou, se premye fwa Ayiti genyen vending machine ki ateri ladan. E m sonje an out lan, e pa an out, se ki mwa m te al Lachin? An septanm? Wi, septanm kwè. Septanm ou oktòb, m sot Chili, m al Lachin dirèkteman pou m al teste machin sa yo. Epi kounye a pou m tounen lakay mwen Miami. And then apre sa kounye a pou nou ship yo, yo rive Miami. Machin yo ateri Pòtoprens depi an janvye. E nou te gen plan pou n lanse an fevriye, peyi lòk, kounye la kowonaviris vini, so kounye la nou deside fè launch lan elektwonik. So m kontan, m pa ret kwè ke nou t ap genyen 800 moun avèk nou nan Marriott oubyen nan kote pou n ap fè l la. Jodi a nou lanse l sou social media. M ankouraje nou pou n sipòte jèn sa yo. M pa renmen mo sipòte a ditou. Mwen ankouraje nou pou n envesti avèk yo. E nou gentan gen akò avèk Brana pou n achte pwodui o pri distribitè yo, pou nou kapab met nan pwodui a. Sa vle di moun k ap achte nan machin Ibous yo, pwodui a ap koute w pi ba pri ke l ap jwenn li nan lari a. Nou genyen machin sa yo disponib, nou order yon lòt 100 machin deja, e byen ke nou gentan gen plizyè kote nou pral mete yo. So, n ap chèche ajan, moun ki pou vin ajan pou peye. Si w se yon ajan MonCash deja, si w se yon ajan Digicel, ou se yon ajan kòman, Natcom, enben n ap chèche w. Si w se yon moun ki genyen Western Union. Biwo transfè. Yon biwo. I'm sorry, yon biwo transfè nan pwovens kote w ye, n ap chèche w pou w vin yon ajan eBoost, e n ap ba w kòb tou sou chak fwa w rechaje yon kòb. Menm jan w wè lè w fè tranzaksyon pou Digicel yo ba w yon ti tranzaksyon an, nou menm n ap ba w yon ti tranzaksyon tou nan lajan ke n touche a. So, m ankouraje w. Nou gen, kite m di mèsi a Privert Jeff ki fèt voye mesaj pou nou la tou. Nou gen John Freud Natou ki fèt voye mesaj sou eBoost pou nou. Nou genyen Ernst Wisly Dossou ki fèt voye mesaj pou nou. Nou genyen Smith Rivière ankò ki fèt voye mesaj pou nou. Ban m wè ankò, m genyen Diane Pierre ki fèt voye mesaj ankò. Tout sa yo se moun ki k ap gade nou siman la. M gen Morette Clarens ki fèt voye mesaj tou. Tout sa yo se moun ki vle vin swa kliyan, swa ajan, oubyen achte yon machin nan vending machine yo pou eBoost. So, ankò, nou eBoost tou, nou genyen lòt estrikti ke nou mete. Nou genyen, pa egzanp, yon sistèm nou devlope pou ponp gazolin yo an Ayiti. Nou genyen cash register ke nou genyen pou restoran yo. Ou al nan yon restoran kounye a ou ka peye avèk eBoost. So, and nou vrèman, vrèman vle konnen ke nou pati avèk sosyete a pou nou grandi avèk li e yon fason aske pou yon lè pou eBoost, jèn ayisyen gade eBoost pou yo di kèt gen 3 jèn an Ayiti ki te sipòte pa yon dyaspora epi ki avanse, ki fè ke nou rive kote n ye la kounye a. Mesye, ban m, an nou pase, mwen menm avè w nou fè tout konvèsasyon ap pale, ban m pase Schneider ankò pou l di jèn ayisyen an. Schneider, si w gen yon mesaj pou jèn ayisyen kounye la ki lekòl, sitou ou menm, nou tout le 3 nèg sa yo soti nan enfotronik. Se kòmsi nou soti nan MIT an Ayiti. Nou tou le 3. Si nou, bann jèn ki nan enfotronik kounye a k ap etidye yo, bann jèn k ap etidye konpitè yo an Ayiti, kisa w t ap di yo? Bon, m t ap di yo, si yo gen yon rèv, pou yo goumen jiskobou pou yo atenn objektif yo. Paske lè nou menm nou te kòmanse nan eBoost, nou te di tèt nou ke kèlkeswa obstak ki rive sou wout nou an, n ap goumen pou nou kapab franchi obstak sa. Sa vle di nou te fokis sou rèv nou. Dèfwa nou konn pase dè nwit ap dòmi, nou konn pase plizyè jou ap dòmi, nou konn pa menm gen tan pou al nan klas, pou al swiv kou. Sa vle di menm la, nou te deside, nou te gen konviksyon ke sa n ap fè a, n ap rive kanmenm, n ap reyalize kanmenm. Donk, sa konseye tout jèn, se kwè nan rèv yo. Ok. E ou menm, si w gen yon rèv ou menm, ki rèv ou? Apa de eBoost ke ou fè, ou akouche, si w gen yon rèv ou menm pèsonèl, ki sa l ye? Bon, rèv ke m genyen, se kontinye eksele, m te ka di nan antreprenarya. Paske eBoost se yonn nan premye eksperyans antreprenarya ke m fè, e m vrèman satisfè. E m panse ke m gen plizyè lòt pwojè toujou ke m ap pi devan, ke m pral eseye wè si m te ka avèk ekip ke nou gen la. Paske yonn nan bagay ki fè fòs nou nan eBoost, se ekip la. E di tout sa n ap fè, nou toujou soude. Nou toujou ret soude, nou met tèt ansanm pou nou fè. Ok. Pa achte figi m. Reponn kesyon m nan byen. Eksperyans ou avè m, kisa l ye? Kijan l ye? Bon, fò m di w ke eksperyans lan, li te vrèman, paske se te yon defi pou nou. Lè nou te kwaze avè Johnson, nou te di tèt nou ke nou vle enpresyone Johnson, e nou vle ke Johnson satisfè de nou e toujou kwè nan nou menm. Donk se te yon gwo defi pou nou. E nou kapab di kounye a la ke nou finalman nou reyalize defi sa. Donk, Now, èske Johnson li menm delivre sa l di nou l t ap fè yo? Wi, Johnson delivre. Se yonn nan bagay tou ki vin fè nou plis, m te ka di monte an pwisans. Ok. Donk, ok. I love that. Els, kote w menm? Menm kesyon an pou ou menm. Mwen menm avè w nou pale, e ki satisfaksyon ou genyen e ki mesaj w ap voye pou yon jèn ayisyen? Mesaj m ap voye a se ke nou antanke jèn, pwoblèm ke yo konn gen anpil fwa, yo manke fokis. Yo gen rèv se vre, anpil nan yo gen rèv. Se sa n pa manke ann Ayiti, se sa jèn yo pa manke rèv. Nou gen anpil rèv, nou gen anpil pwojè, men pa kont nou manke fokis. E sesi nou dekouraje fasil. Donk, sa m te ka di nou, fokis. Moman. Bon, entènèt mwen friz. Ernst, malerezman m pa ka wè w, entènèt la rete li friz nan men nou. E guys, ankò, m ankouraje nou pou nou sipòte jèn sa yo. M pa mande nou tankou sipòte al achte nan iBourse oubyen bagay, mwen mande nou pou nou fè si ke omwen ou lage yon grenn like sou Facebook la. Ou lage yon kè sou Facebook la. Nan yon peyi kote nenpòt moun kapab ofri jèn yo yon zam, nenpòt nèg kapab ofri jèn sa yo yon 1000 goud pou yo vote, men ou jwenn jèn ayisyen an ki pran desizyon pou l kreye, ou pran jèn ayisyen ki deside pou l pwodui olye pou l ap mande. E se sa mwen menm mwen toujou ap pale a. Sa a se yon bagay pou aplodi, sa a se yon bagay pou sipòte, sa a se yon bagay pou n envesti ladan. Mwen menm Johnson Napoléon m pran inisyativ mwen, m gen 3 zan m ap peye building pou nèg sa yo. Mwen menm ede lwe kay pou youn ladan yo, pou nou kapab make sure ke, pa egzanp, mwen m ka di w pou Olrich, paske n ap di, a epòk lè Ayiti ap bloke, Matisan ap bloke, m di misye ou pa ka abite Matisan menn. Fòk ou abite, fòk ou monte nan zòn Petyonvil kote lè nou bezwen w pou n kapab la. So nou ede kontribiye nan kay pou nou kapab jwenn posibilite pou nou genyen iBourse, nou gen ofis, pou nou genyen computer, òdinatè, sesi, sela, pwogram, vwayaje, se yon bagay ekstraòdinè. So, mwen ankouraje nou, mete yon grenn like, mwen ankouraje nou pataje videyo sa avèk plizyè jèn pou yo kapab wè l, pou yo kapab konnen egzakteman sa k ap fèt yo. Ernst, ou tounen menn, m kontan wè w ankò. Ernst. Wi, wi. E sa w t ap di? Sa w t ap di jèn yo? Wi, fokis sou sa n ap fè yo, fokis sou pwojè nou yo, fokis sou rèv nou yo. M te di deja, nou pa gen pwoblèm rèv, nou pa gen pwoblèm pwojè. Nou chaje rèv, nou chaje pwojè. Men pa kont, anpil nan yo, yo konn manke fokis e yo, lè, anpil fwa yo dekouraje, lè yo dekouraje, yo tou bay vag. Vrèman vre, gen de moman, gen de sitiyasyon, e sitou ann Ayiti, li pa fasil ditou. E pa sa ki enpòtan. Travay e fokis. Eksperyans mwen menm avèk Johnson, e tankou jan Schneider sot di l la, Premye rankont nou avèk li, ide a se montre Johnson nou ka delivre yon bagay. Konvenk li. Konvenk li pou nou montre l ke si l pran nou 3 a, li blende nou, l ap jwenn yon bon ji. I love that! I love that! Se yon plezi, man. Se yon plezi, brother. Kounye a, ann nou met tèt nou deyò pou n gen plis machin, pou n anplwaye ekip nou yo pou n deyò. Olrich, kote w ye? Yes, bro. So, ki mesaj w ap gen pou jèn yo? Bon, mesye prèske sanse di tout bagay, men m ap sèlman ajoute di, e jeneralman, sa ki rive, se ke moun yo, jèn yo anpil fwa, yo gen pwojè jan Ernst di a, men yo dekouraje fasil, yo dekouraje rapid. E m ap di, kontinye travay sou rèv ou genyen an, epi fè monte yon ekip. Youn nan bagay ke m ap ajoute ke talè a, reyisit iBoost, li depann plis de solidite ki gen anndan ekip la. Ok. E vin mete sou sa pou w jwenn yon Johnson k ap rale zòrèy ou a nenpòt moman, k ap bon kalòt a nenpòt moman. Lè w anvi fè betiz, ou jwenn yon moun k ap rale zòrèy ou, se ekstrèmman enpòtan. Paske si petèt pa t gen yon moun ki te ka rale zòrèy ou, te ka ba w kèk bon kalòt, ou te ka kite sa, ou te ka pa ba yon pwodui ki nan nivo ke l ye la, ki te ka pi ba. E sa li vrèman enpòtan. E se, jan m di a, se mete yon ekip sou plas, yon pwojè ke genyen, yon ide ke genyen, pa sispann travay, pa sispann amelyore pwojè a. Ebyen guys, mèsi anpil, bon dimanch, e aswè a nou Se yon plezi bro. Azur College sponsorize li. By the way, e Azur High School, m ankouraje nou guys rele Azur High School, e Napo Depo Chili, al sipòte li. Si w bezwen wè kisa k kapab fè m fè 3 zan ap pran de jèn ayisyen pou yon pwojè avèk li, san m pa fè yon goud, ap depanse lajan pandan 3 zan, enben men ni. Se Azur College, Azur High School, Napo Depo, e lòt ti bagay ankò ke m ap fè. Pa egzanp, m wè nèg Fevri ki fèt vin la, nèg Fòlibète ki anreta nan bagay mwen an, k ap di congratulations. So, ou bezwen Johnson Napoléon kontinye avanse, then al achte yon sak diri nan Napo Depo, nan Chili. Se vre gen ti vakabon Kanada a ki di ke se fo diri m ap vann, men m poko janm wè kot kochon vann diri. Konprann? Kochon pa vann diri. E pou mwen, misye se yon kochon. So, m bay misye defi pou l achte yon kontenè diri, paske l pòv. So, mwen menm, mwen pote l Chili. Ke l fo, ke l bon, m pote l. Men m konnen se bon. So, m ankouraje nou, m ankouraje nou envesti nan sa k bon. M ankouraje nou, jèn Ayisyen, pa kite tèt nou sanble anndan labou, tankou ti kochon m wè Kanada. M ankouraje nou pou nou fè sa k bon. M ankouraje nou pou n pa detwi moun tankou mal bourik Kanada. M ankouraje nou pou n pa detwi lòt moun. M ankouraje nou pou nou build, konstwi moun. Konstwi moun. Se sèl jan sa a n ap kapab genyen peyi tout bon. Toupandan n gen de kochon tankou ti malandren Kanada a, k ap pale moun mal, k ap detwi moun, k ap site non moun, k ap sesi, k ap sela, nou p ap janm gen peyi sa a ke n bezwen an. Men toupandan n gen de Olrich, nou gen de Schneider, nou gen de Ernst, enben n ap toujou gen de peyi solid. Yon peyi solid tankou Ayiti. Bon, Ayiti pa solid. Chili pi solid. Anyway, m ap Chili imedyatman yo ouvri. E mwen Miami, aswè a m ap nan New Look. E lòt, le 31, klas ap rejwe ankò pou fèt dè mè. Ankò, ankò, I'm so glad Chenè Rozier m wè w la. E Valo, Valo, listen, m se yon moun tou. Kite m pale ti kochon an byen, paske misye enbesil amò, kite m pale ti kochon Kanada. M se yon moun tou, ban m moman pa m nan avèk li. Paske m bay misye defi pou l fè sa a k ap fèt la. E ou menm jèn ayisyen ki ap pale fatra anba post mwen yo, m ba w defi pou 5 an pou w bat mwen. Toupandan w pa ka bat mwen, ou pa gen okenn konplent pou w fè. Bat mwen nan sa a. Sa a yo. Pran de jèn, sipòte l, vin avèk de bagay ki pa janm fèt nan peyi nou. Otreman, pe bouch ou. Ok? I love you guys. Bon dimanch. Rete ak lapè. N a jwenn nan New Look toutalè. Bye bye. Bye bye guys.